Mande m manje Mimi. M vann pa ti mamit, m vann pa gwo mamit. M vann pa dwoum, m vann pa kòbèy. Mande m manje Mimi. E se limena bò isit sa, yo pa fè mouda yo gwo. Fè mouda nou bimbe avè manje Mimi. Fè mouda nou anfle avè manje Mimi. Mande m manje Mimi. M vann pa kòbèy, m vann pa louch. M vann pa bòl. M vann pa goblè. Mande m manje Mimi bon kalite. Manje m nan tèlman efikas. Dabò w manje manje sa, mouda w se myaw, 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 myaw. M vann pa gode, m vann pa mamit. M vann pa louch, m vann pa kòbèy. Manje Mimi. Mesye, pa gen limena bò isit la. Oh, m wè bèl ti madanm, ban m mande si pa w achte. Mande m manje Mimi, manje chat, myaw. Kisa l ye la? Pwodui tout, ah, manmi, pwodui k ap mennen an la, manmi. M poko janm konn pwodui k ap mennen an. On pwodui ki alamòd la, m vann li pa ti mamit, m vann li pa gwo mamit, m vann li pa sak, ou konn sa m di w lan? Ay, m pote kèk bagay nan valiz lan la. M gen pwodui a la, manje Mimi. Ah, manje chat la, ou konnen li k ap mennen, manmi. Sa w ap fè? Kot manje chat la? Manje chat la la, e ban m ba w yon ti jòf, ou va wè l, manmi. Oh, e pa son bagay byen prepare li ye? Yeah, byen prepare, byen plastike. Byen plastike li ye, manmi. Bay friz. Gode mi, gode manje Mimi an, m pa vann li chè non. M vann li 50 dola. 50 dola ayisyen, ou wè sa m di w lan? Si w ap pran manje Mimi an la, m ap ba ou li pa sak, pa mamit, ou konprann, pa gode, pa kòbèy. Tan ke m manje manje Mimi an, m pito al Dubai pito.